Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, ke Bondye beni tout moun k ap gade emisyon sa, ke Sentespri vini pou gide nou, vini pou gide nou, gide tout pitit Bondye. Ki le Sentespri se li k ap ankouraje nou, li l ap gide tout moun ki deja soti Bondye. Le Sentespri kapab fè nou soti Bondye. Sèlman Bondye, sèlman Sentespri kapab fè konsa nan non Pitit Bondye ki se Senyè Jezi Kris. Sa se yon bagay enteresan. Bon, mwen vle ke nou tout konprann sou yon bagay. Nou t ap pale yè ke san yon madanm, san yon madanm, se totalman enposib gason an oswa mari resevwa kontantman. Se totalman enposib. Se totalman enposib. Yon madanm ki gen bon konprann. Pa egzanp, petèt w ap di m, A, evèk, mwen deja jwenn yon madanm, mwen deja marye plizyè fwa, e mwen potko kapab resevwa kontantman nan maryaj. Poukisa? Paske se pa yon bagay fasil. Chak fwa, chak fwa, se yon bagay trè difisil sou lemonn jwenn yon madanm. Yon madanm ki gen bon konprann. Yon fanm, nan tout fason, nou kapab jwenn, ou kapab jwenn. Men, konprann, men yon madanm ki gen bon konprann, yon fanm ki deja soti Bondye, se difisil. Men, kijan ou bezwen chache? Ou bezwen chache nan Bondye. Se pa chache nan sans fizik, atravè je ou fizik, paske je nou fizik va twonpe, va twonpe nou. Konprann sou sa? E ou va pran desizyon nan yon fason kontrè, paske ou va konsidere bagay fizik. Men si ou itilize je ou espirityèl, je ou lafwa, si ou obsève nan bon konprann espirityèl, se petèt sa ki n ap pale, ke tout moun bezwen resevwa Sentespri. Paske si yon moun potko resevwa batèm Sentespri, si moun sa yo gen kwayans nan Bondye, men moun sa yo potko resevwa batèm Sentespri, mezanmi, moun sa yo va deside nan yon fason pa kòrèk. Ou kapab obsève sou sa. Gade byen. Pawòl Bondye di, ki di konsa, nan Pwovèb chapit 18, lè yon nonm jwenn yon bon madanm, se pa sèlman yon fanm nan tout fason. Fanm ou kapab, nan tout fason, ou kapab jwenn nan toupatou. Men yon madanm ki gen bon konprann, a, mezanmi, nan menm jan ki yon moun ap chache Sentespri, ki se osilyatè nou, ki se konsolatè nou, ki ban nou kouraj. Nan menm jan, yon madanm ki gen bon konprann, a, mezanmi, tout zanmi m yo, sèlman Bondye kapab fè ou jwenn, sèlman Bondye Papa konnen yon fanm ki deja soti l, e Bondye sèlman va fè yon gason jwenn yo, si nou mache nan, si ou mache nan prezans li. Lè ou fè Bondye plezi, Bondye va fè ou jwenn yo, yon madanm ki deja soti l. Konprann sa? Epi madanm sa a, ki pral se, va mache avè w. E va ba ou kondisyon pou ou fè fas a, pou ou fè batay sou tout pwoblèm espirityèl, e ou pa pral tonbe si ou gen yon madanm ki deja soti Bondye, ki gen bon konprann reyèlman. Gade byen, pawòl Bondye di, lè yon nonm jwenn yon bon madanm, m ap fè lekti nan Pwovèb chapit 18 epi vèsè 22. 22. Se yon bon bagay, se yon gwo favè Senyè a fè l. Èske ou konprann sa, mezanmi? Se yon bon bagay, se yon gwo favè Senyè a fè l. Tout madanm k ap gade nan emisyon sa, si ou deja fèt nan, si ou fèt nan yon dezyèm fwa, ou pa bezwen, oswa ou pa bezwen mache nan enkyete ki gason ou bezwen marye. Paske pwòp Bondye va fè ou mache byen. Nan menm jan ki te rive ak Izarak, pwòp Abraram te voye sèvitè l Abraram te voye domestik li pou jwenn yon fanm, yon madanm pou Izarak. Paske Abraram t ap genyen bon konprann ki Izarak sèlman ta mache byen, sitou nan sans espirityèl, si li ta marye nan yon fason kòrèk, selon volonte Bondye. Abraram t ap vle, t ap genyen bon konprann ki Izarak, pitit li, sèlman ta mache nan kontantman si li ta genyen yon marye vrèman. Si Izarak te marye nan yon fason pa kòrèk oswa ak yon fanm ki potko soti Bondye a, Izarak ta tonbe. E domestik Abraram t ap gen konprann ki pou li akonpli misyon nan yon fason reyèl, nan yon fason kòrèk, li ta bezwen gen direksyon Bondye. Epi Sentespri te gide l, te gide domestik Abraram. E li te jwenn Rebeka pou Izarak. Nan menm jan, bezwen rive avè w, mezanmi. Nou menm ki se tankou Rebeka nan sans espirityèl, ou pa bezwen enkyete oswa aparans fizik ou genyen, paske nonm ki potko soti Bondye a ap obsève aparans kò fizik. Men nonm de Dye obsève karaktè nan premye plas. Konprann sou sa, ap obsève yon fanm ki deja soti Bondye. Madanm, nou tout k ap tande m nan emisyon sa, oswa k ap gade m, si w ap enkyete sou aparans, sitou sou aparans fizik ou, w ap mache mal, w ap mache nan yon fason kontrè volonte Bondye. Konprann sou sa, e si ou kontinye konsa, ou va marye ak yon gason ki obsève sèlman kò ou fizik. E lè sa a, ou va tonbe nan lavni. Men nou menm ki deja soti Bondye, ou menm ki se yon fanm ki deja soti Bondye, konfye nan Bondye, espere nan Bondye, konprann sou sa, kontinye nan pèseverans paske Bondye va fè yon favè sou lavi ou. E Bondye va fè yon nonm de Dye vini devan prezans ou. Bondye te di, lè yon nonm jwenn yon bon madanm, si nonm te jwenn, sa vle di ki li t ap chache. Lè yon nonm jwenn yon bon madanm, se yon bon bagay, se yon gwo favè Senyè a fè l. Pa egzanp, nan egzanp mwen, nan tan lontan, lè mwen t ap chache plizyè fanm, mwen deja genyen batèm Sentespri, men mwen t ap mache nan imatirite. E mwen t ap obsève ak je fizik ki mwen te fè plizyè bagay erè, mwen te chwazi nan yon fason erè. Lè sa a, mwen te deside, Bondye mwen, Sentespri, m ap chwazi selon volonte w. Lè sa a, Bondye te fè m mwen jwenn madanm mwen, Estè, ki se madanm mwen sejousi. Lè sa a, mwen te jwenn l, e jodi a, m ap mache byen, gras a Dye. E mwen te marye nan yon fason kòrèk. Mwen te resevwa yon favè Senyè a. Mwen genyen maryaj deja genyen plis pase 50 an. Mwen gen otorite pou mwen pale konsa, paske mwen gen yon maryaj. Mwen gen otorite pou pale sou maryaj, sou sijè sa a, paske mwen genyen maryaj deja genyen 50 an. Konprann? Ak menm madanm, menm madanm. Epi gras a Dye. Lè sa a, lè ou ap obsève m ki mwen genyen kontantman, se paske mwen genyen yon madanm ki deja sòti Bondye. Konprann sou sa? Ha, mezanmi, lè yon moun marye nan yon fason kòrèk, devan prezans Bondye, ak yon fanm ki deja sòti Bondye, ou genyen kontantman. Mezanmi, nou menm ki se jenn, nou menm ki se selibatè, ou menm k ap jwenn, oswa k ap chache yon madanm, ou bezwen mande Papa, Bondye Papa, tankou domestik Abraram te mande Bondye Papa ki ta montre moun oswa fanm kòrèk. Nan menm jan ou bezwen fè ak Bondye. Nou bezwen fè Bondye plezi, Bondye va desann pou akonpli pawòl li. Nou pa kapab itilize je nou fizik nou, nou bezwen pèmèt Sentespri gide nou. Konprann? Sentespri va gide nou pou nou chache nan yon fason kòrèk e nou jwenn nan yon fason kòrèk tou. Pou nou resevwa favè Senyè a sou lavi nou. Jodi a, oswa nan tout jedi, nan tout jedi nou genyen sèvis terapi de lamou, oswa sèvis pou lavi amourèz, ki n ap anseye selon pawòl Bondye, tout pastè nan Legliz Inivèsal, oswa evèk, pastè, tout sèvitè Bondye nan Legliz Inivèsal, Nou gen maryaj. Yo gen yon bon maryaj. Se poutèt sa ke nou ka anseye. Se pa sèlman paske nou konnen pawòl Bondye, ni ankò paske n ap viv, n ap mache. Sa se yon reyalite sou lavi nou, e nou vle ke se yon reyalite sou lavi ou tou. Konprann sou sa, mezanmi. Gras a Dye. Konprann? Ala bon sa bon lè yon moun ap mache, ap pase tribilasyon, eprèv akòz fidelite nou devan prezans Bondye. Se pou Bondye beni nou tout. Lè sa a, nan jedi, tout jedi nou genyen nan tout Legliz Inivèsal, sèvis pou lavi nou amourèz. Konprann sou sa? Ou bezwen chache yon legliz inivèsal tou pre w pou w patisipe nan jedi nan sèvis pou lavi w amourèz. Se pou Bondye beni nou tout jiska dènye nan non se Jezi Kris.